M ap tou di nou sa, m rann mwen kont, gen de moun nan peyi sa, se sou kote pou mete yo, si w bezwen fè yon bagay pou peyi a. E m pran desizyon, sa k pa vle ret sou kote yo, m ap fòse yo al sou kote. Pouvwa se Bondye k bay sa, e Bondye sèvi avè nou, pèp la, pou nou menm pou nou bay li. Sa vle di si jodi a desizyon ke m pran, on moun twouve w fache, tann 7 fevriye 2022, wa vin fache avè m. M pral nan non w. M pral nan non w paske se ou k ban m pouvwa. Ou ban m pouvwa apre Bondye, pèp la e ou k ban mwen l. M pran desizyon nan non w. E desizyon m ap m pran yo, yo difisil. Pafwa yo fè mal, men moun yo fè mal yo, se moun k ap fè majorite a mal. E se pou sa m pran desizyon, jodi an, moun sa yo k ap fè majorite a mal, ke desizyon yo fè yo mal, fò yo fè yon kanpe sou kote. Paske si yo pa kanpe sou kote, kote m prale a, sa ka rive gen ti aksidan ki fèt paske fò m pase pou m ale.